Kòman pou fè kont TikTok ou a grandi? Si ou gen yon kont TikTok ki pa janm grandi, ou pa janm jwenn moun abòne avèk kont TikTok sa, konnen viziblite kont TikTok sa li restren. Konnen viziblite l bloke. Mwen pral montre w yon teknik k ap pèmèt ou debloke viziblite kont TikTok sa. Gade videyo sa jiska lafen epi pataje l pou lòt moun kapab wè l. Pa bliye tou peze ti pous ble a pou bay videyo sa yon grenn like. Si w poko abòne avèk chanèl la, anba videyo sa menm w ap wè yon bouton wouj ki make s'abonner oubyen subscribe, peze l. Aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize. Mete l sou tout pou w pa rate lòt videyo n gen pou poste yo. Kòman pou fè kont TikTok ou a grandi, pou debloke viziblite w sou TikTok la pou w kapab jwenn moun abòne avè w, pou debloke kont TikTok ou a ki pa ka fè abòne a. Ou prale sou TikTok, w ap peze pwofil. Lè w fin peze pwofil, w ap fè capture d'écran pwofil la, w ap peze 3 ti trè anlè adwat la. Apre sa, ou prale nan paramèt e konfidansyalite, w ap peze li. Apre sa, w ap desann nan sinyale en pwoblèm, w ap peze li. Apre sa, ou prale nan kwasans di kont, w ap peze l. Lè w fin peze kwasans di kont, w ap peze je veux faire grandir mon compte. Ou peze kwasans di kont, kounye a w ap peze je veux faire grandir mon compte. Gen yon paj ki pral parèt la, sa se tout prensip ke w dwe aplike pou fè kont ou an grandi. Lè w fin li l, mete yo an pratik. Apre sa, peze non. Pa bliye mete sa an pratik. Peze non epi besoin d'une aide supplémentaire, w ap peze l. Kounye a w ap prale kote k make rédiger ton commentaire, w ap teke dwèt ou la epi w ap di TikTok ki pwoblèm ke w genyen avèk kont ou an. W ap di l kont ou an pa vizib, ou pa ka fè abòne, li bloke. W ap esplike TikTok pwoblèm ke w genyen an li menm pou l debloke w. Mwen menm m ap tou senpleman di TikTok, je veux faire grandir mon compte. Bonjour TikTok, je veux grandir mon compte. Ou menm, ekri pwoblèm ke w genyen an pou w voye di TikTok li menm pou l kapab fè kont TikTok ou a vin vizib. Ok, pran san w epi ekri pwoblèm ke w genyen an pou w voye bay TikTok. Ok. Apre sa, lè w fin ekri pwoblèm ke w genyen an, w voye l bay, avan w voye l bay TikTok, ou pral pran capture d'écran ou te fè a. Lè w fin ekri pwoblèm yo, w ap peze pati sa la, pati foto sa, l ap voye w sou galeri telefòn ou an. Ou pral chwazi capture d'écran ou te fè a, epi w ap peze OK. Lè w fin chwazi capture d'écran, peze OK. Pou voye l bay TikTok, w ap peze anvwaye. Nòmalman, ou voye tout pwoblèm yo di TikTok, epi TikTok li menm, l ap fè pou l konnen li menm pou l debloke viziblite w. Kounye a la, si abòne w yo te bloke, kounye a l ap debloke kont TikTok ou a pou moun kapab wè l, pou kapab jwenn moun abòne ak kont TikTok sa. Mèsi ak tout moun ki t ap swiv videyo sa. Pa bliye pataje l, babay, a la pwochèn pou lòt pi bèl, pi bèl, pi bèl videyo. Tchaw!